Medam e mesye la fami, kòman nou ye? Yè se te 17 oktòb, 17 oktòb, yon jou ki vle di anpil bagay pou nou. Prezidan Jovenel Moïse li pa t al nan Pon Wouj, li t ale nan Mipana. E lè l sot nan Mipana, bon, pa gen moun ki konn kote l t ale. Sa vle di prezidan Jovenel Moïse, li pa fè pyès diskou serye yè. Antanke prezidan de la repiblik, pou sa jou sa li reprezante pou nou, omwen li te kapab, menm si li pa t fè yon diskou nan mikwo laprès, li te kapab anrejistre kèlke choz, fè pase sou li sou TNH pou raple pèp ayisyen an kisa Jean Jacques Dessalines te vle di pou nou e kisa jou sa li reprezante pou nou kòm pèp. Bon, li menm ki sou pouvwa, prezidan de la repiblik, se konsa sa pase. Se konsa sa pase bò kote pa l. De lòt kote, lopozisyon politik, sitou sa k pi radikal yo, yo pa gen pwoblèm avèk adjektif kalifikatif sa a. Nan kapital peyi a, yo te nan lari, nan nò peyi a, Moïse Jean Charles te nan lari. Nan kapital peyi a, yo te nan lari a, yo manifeste, men se pa de moun ki vrèman konprann nesesite ki genyen jounen jodi a pou fè politik la, otreman yo t ap manifeste sèl. Men pa t gen yon lidè ki te nan lari a, alafen oubyen pandan manifestasyon an, antouka yo pa t eseye sa nan ajanda jounen an, kòmsi pou t al fè yon diskou kèlkepa nan Pòtoprens, nan pye Papa Desalin, paske se manifeste ki te nan tèt yo. Pa gen moun yonn ki te prepare yon diskou pou t al fè. Antouka, pale avèk moun ki te akonpanye avèk yo, kiyès ki papa Desalin nan? Mwen pa wè pyès politisyen ki fè okenn diskou ki te kapab raple pèp ayisyen an kisa k te papa Desalin nan. Men, te gen yon lidè ki rele Jerry Tardy. Paske, antanke li aktè politik, nou gen sa yo kòm misyon. Nou gen sa yo kòm misyon, sitou nan yon sosyete, tankou sosyete nou an, kote franchman, gen de bagay, gen de presizyon jèn yo bliye, paske nou gen dotre preyokipasyon. Nan sans sa a, mwen tonbe sou diskou Jerry Tardieu fè. M pral fè n tande diskou sa a. Jerry Tardieu ki se ansyen depite nan Petyonvil. Jerry Tardieu nan pami tout pati politik ki kreye nan dènye tan sa yo, li menm ki kreye yon mouvman politik, yon pati politik, yon estrikti politik ki rele An Avan. Jerry Tardieu ki gen san dout de zanmisyon politik. M pral fè n tande diskou ke l fè yè la. Jodi a 17 oktòb 2020, fè papa nasyon an Jean Jacques Dessalines 214 lane depi atoufè yo te etenn souf li. An Avan bese chapo l byen ba devan kokennchenn gason sa ki ta dwe sèvi modèl pou sa k ap dirije nou yo jodi a e nouvèl jenerasyon k ap gen pou l dirije nou yo demen. Si Dessalines te vivan, sè m ak frè m yo, jodi a li t ap di avèk mouvman An Avan, An avan pou tout timoun ka jwenn ledikasyon. An avan pou sa k pi pòv yo soti nan mizè mizèrere. An avan kont tout sa ki panse yo ka mete baboukèt nan bouch nou. Ann pa janm bliye ke papa nasyon an te batay pou n gen lwa bouch nou. Lè n ap gade jodi a, gen moun ki ka manifeste, gen lòt ki pa ka manifeste. Nou di non sètase! Se pa nòmal. Se pa rèv sa Papa Desalin te gen pou nou, e nou p ap kite pèsonn mete baboukèt nan bouch nou. An avan kont tout pwojè pou n al fè eleksyon malatchonn, tou pare, bouyi vide. An avan pou yon sektè prive djanm ke Leta dwe fè peye taks, paske se taks yo ki pral finanse konstriksyon lekòl, lopital, men se yon sektè prive ke Leta pa dwe fè pè, ke Leta pa dwe kouri dèyè l, paske nou bezwen sektè prive, fò nou respekte yo, fò nou fè yo kreye anpil djòb, fò yo kreye djòb pa milye, pa milyon, nan tout sektè, nan tout peyi a, pou tout jenn gason, jenn fanm k ap sot nan inivèsite, k ap sot lekòl, ki bat bèt yo byen ta lèswa, yo jwenn yon wout pou yo pase. Si papa Desalin te la, li t ap di annavan pou yon peyi kote jenès la fè chwa liv li, li fè chwa bat bèt li, olye l fè chwa zam. Si papa Desalin te la, li t ap di avèk nou, annavan pou nou entegre dyaspora nou an. Mezanmi ann bouke imilye dyaspora nou an. Si se pa yo pa gen lavi. Nou pa vle pou n gen yon peyi moun deyò, moun anndan. Nou tout se Ayisyen nou ye. Dyaspora yo, zanmi nou yo k ap viv deyò, yo gen dwa vote, yo gen dwa doub nasyonalite. Fòk nou ouvè de bra n, resevwa yo. Entegrasyon dyaspora a se yon batay ke n ap mennen nan mouvman ann avan. E se menm batay sa a ke papa Desalin t ap mennen lè l te pran rèn peyi a. Paske li menm se pa dyaspora yo sèlman l te vle antre non. Menm lè w pa t Ayisyen, w te yon esklav ki t ap pase mizè nan zile zòn lan ki te gen esklavaj ladan l, li te di w rantre, vin pran paspò ayisyen w, la terre de la liberté.